n gon fòmil 9 prezidan. E fòm sa m pa konn kote yo jwenn li, se gras a caricom yo jwenn yon fòmil 9 prezidan. Nou gen 9 prezidan nan peyi a, nou toujou nan fatra. Nou gen 9 prezidan nan peyi a, nou toujou dan lensekirite. Nou toujou nan grangou, nou toujou nan blakawout. Men 9 prezidan sa yo, mwen m mande kisa yo ede peyi a, senpleman se fè bri sirèn tout lajounen, chak gen 3 bakòp, yo gen yon premyè kay, yo gen yon dezyèm kay de rezidans ke yo pran la nan kès leta. Sa ta vle di antanke avoka e Magalie Habitant, e pou ou menm se ta CPT a ki kache dèyè arestasyon sa a? Li piblik, kote Magalie te gen yon voice, kote li te pale avèk Dickson Oreste, ki di ke se yon manm CPT ki te voye l al rankontre avèk Ti Lapli, Krisla et autres. Viv Ansanm an swa pou te mande yo pou yo depoze lèzam. Kiyès manm sa mèt Palvin? Nan CPT a, ou di yon manm nan CPT a. Si nou jounalis, nou konnen l. E l te nan voice lan, nou tande l, retande l, retande l. M pa vle mwen menm pèsonèlman m ap fè de repetisyon sou manm CPT sa ke yo te akize de dosye Dickson Oreste la. Men senpleman mwen m anonse nou ke Magalie Habitant, ansyen direktris SNGRS la, li nan men lapolis kote m ap pale avè nou. Se konfime e lavi l nan men. Dcpj. Mèsi.